Mendel, Queen of Masisi. Et je vais expliquer avec tous les Haïtiens, Queen of Drama, je vais expliquer avec tous les Haïtiens et je vais faire tous les Haïtiens de comprendre ce qui se passe. Oh, voici l'autre, oh, la jumelle de Ariana. Salut, ma petite fille. Oui, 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 et moi. Pale anpil cho. Oui, oui, oui. Jojo. Pale anpil cho, tu dois parler français parce que là, on est en Afrique. Non, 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 non. M ap, tande, nenpòt lang ki pale la, m ap tande, m ap konprann, m ap pale kreyòl, ok? Non, tu dois parler français, pale anpil cho, parce que moi, je parle pas créole. Tu dois te mettre en Afrique, tu dois te mettre international. Ou konprann. Mèsi, mèsi, mèsi Tati Mendel. Paske Jojo dwa konprann. Jojo dwa pale anpil. Yeah, Jojo. Padon, eksprime, eksprime an fransè. Piti, non, non. Piti. Non, non. De tanzantan. Non, non, kreyòl m ap pale. M ap vann lang kreyòl la. Menm jan tou, w ap vann lang fransè a, m ap vann lang kreyòl la. Mwen vle konprann sa ou di. Se sa, non? Sa, Wi, ou vle konprann sa l ap di yo. Vwala, sa l ap ou di yo. Ariana chérie, kòman w ye bebe? Kreyòl sèlman m ap pale la. M pa pale anglè, ni fransè, ni espanyòl. Kreyòl sèlman. Si w pale fransè avè m, m ap tande fransè a, m ap ba w repons lan an kreyòl. Ok. Wi, li t ap esplike pale anpil cho de sa k pase YouTube lan. E vrèman vre sa l di a make sense. Paske there's no way pou yo ta bloke kòmantè yo. Ou konnen YouTube, li te gen yon paj ki te 10K follow, 10K subscribers, and then li go, li gentan ale nan 100K subscribers. So, ou konnen YouTube ap verifye pou l wè èske tout bagay yo orijinal, èske yo real. Sa pa vrèman gen rapò avè yo. Ok. So, ba yon ti tan, tout kantite views Ariana yo ap moute. Yo gen pou yo moute back. Ok, e Jojo te nan apèl la talè a, li te eksplike, yo voye prèv, yo voye prèv vini tou. Wi, yo dezaktive mwen de 18 an. Se egzakteman sa. Si w wè kòmsi poko gen kòmantè, konn se YouTube ki poko bay aksè a. Yo jere sa. Men avan, li pa t aktive. Men mentnan, li aktive kounye a. So, m panse n ap pran yon ti tan pou nou wè si moun yo ka fè kòmantè. Ok. Ok? So, m panse. Men Jojo, les commentaires, se konte osi? Non, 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 non. Les commentaires sont pas forcément comptés. C'est le nombre de vues. Le nombre de vues. Ok, views, ok. Le nombre de vues, ouais. Oh, views se kòmantè. Men kòmantè yo tou, li gon wòl li jwe, Mendel. Kòmantè yo, se li menm ki pral kòmsi pèmèt obo a li menm li fè videyo a mache plis tou. Ok. Ou konprann sa m di w? Ouais. Yeah. Oui, c'est possible, c'est possible, c'est vrai. Mais c'est sur les vues quand même. La personne qui aura plus de vues, d'accord? C'est sur les vues, c'est surtout les vues. Ok. C'est très bien, c'est très bien. On a la belle Ariana par ici, la reine d'Haïti. Ok, est en train de te toucher, Ariana? C'est sa jumelle, non? Oh, ta sœur, ok. Ouais, ta sœur. Donc, Tati Mendel, c'est bon, on a compris ensemble. Oui, je compris. Je vais expliquer avec tous les Haïtiens. Ne t'en fais pas, Jojo. Et tu connais que les fans, on a des fans qui s'en foutent, on a des fans qui a la tête s'assit sur les épaules. Je vais parler avec les Haïtiens et je vais les expliquer pour pardonner ou bien pour laisser couler toutes les choses, les, non, faut leur expliquer ça. C'est les énergies négatives. Regarde, tu sais, Tati Mendel, c'est primordial qu'ils sachent que Ariana est entre bonnes mains. Il n'y aura pas d'injustice, il y aura pas, on sera vraiment carré et réglo sur tous les plans. Que ce soit pour tous les pays et que pour elle-même, on sera réglo sur tous les plans. Il n'y a pas de favoritisme ou bien de défavoritisme. Non, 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 non. De 1 à 12, les 12 sont vraiment pris à la même hauteur. Donc, non, non souci. C'est très bien, c'est très bien, merci. Ok, men, e pou kesyon de èske gen moun ki ka akonpaye Ariana, kòman sa ye? Oh, Jojo, se... Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Pa de pwoblèm, chérie. Ce que Pale Anpil Show veut savoir, il veut savoir si un ou deux ou bien quelques membres d'Haïtiens qui peuvent venir accompagner Ariana pendant les moments. Est-ce que ça, c'est possible? Normalement, en finale, oui. Ok. En finale, vous avez la possibilité. Mais même si, bon, de toute façon, c'est en fonction de l'évolution du jeu, mais c'est primordial en finale. Parce que lorsque les candidats sont en plein matching, il n'y a pas de personnes qui viennent les assister. Ok. Parce que, Ok, so, parce qu'ils sont dans une villa seule. Sinon, tout le monde pouvait appeler des gens et ça va devenir du désordre, tu vois. Oui, je comprends. Ok, ok, Ayisyen k ap gade nou la, Ayisyen k ap gade nou la, Jojo fè konnen ke nan moman sa la, non, men nan final la, wi, gen moun ki ka ale pandan final la. So, sa m ap di moun yo, Nou pa pale lang, men nou tande tout lang. Nou pridan avèk tout bagay. Se byen, se byen. E kreyòl m ap vann mwen menm, ok? Mwen ba ou, Men Jojo, yon fanm afrikèn. Yeah. Ah wè, Jojo pa pale kreyòl, se fransè li pale. Il est célibataire. Il est célibataire. Li selibatè. La grande finale, la grande finale va faire dans un grand espace, pas vrai? Oui, dans un grand espace. Et si les Haïtiens veulent venir, ils doivent acheter des billets. Demande à Ariana, il y a des Haïtiens au Togo ici qui sont arrivés lui rendre visite. C'est vrai? Oh, on a les Haïtiens tout partout, mon Dieu. Ariana. Les Haïtiens sont tout partout dans le monde. Ariana, ou tande mwen? Oui. Ou la, Ariana, Voilà. Essaie de lui demander, essaie de lui demander. Il y a des Haïtiens qui sont venus te rendre visite. Oui, mèsi, mezanmi, mèsi pou kado, mèsi. Gen anpil Ayisyen k konn vin wè w, Ariana. Ayisyen rete tout kote, wi, waw. Gadon nasyon. Wi. Wi, gen Ayisyen ki te vin wè m Togo yè. Sa w di m la? Yè, Ayisyen te vin wè m, yo pale kreyòl avè m, nòmalman, wi, te gen Ayisyen ki te vin wè m. Oh my God. Yes, li bezwen rad, mezanmi, designer yo kòmanse fè rad pou Ariana, m ap pote yo pou Ariana. Men èske w bezwen rad vre, Ariana? Èske w bezwen kòmsi yo pote rad pou ou? Se Sendomeng mwen chita la, m pa regle anyen. Fè rad pou li, designer. Kot designer? Se moman pou nou montre sa n ka fè. Ok, Ariana, èske w bezwen rad nan moman sa la? Yes, rad Ayiti. A drapo a. Mèsi tout moun ki voye kado yo. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi anpil. Men p ap vrèman gen bagay aktivite, p ap vrèman gen aktivite. Donk, aktivite k ap genyen se lè final, m panse. Ok. Oh, ok. Sa vle di lè final la ou gen gran rad. Mwen panse moun ki prale nan final la ka pote rad yo. Mwen panse moun ki prale nan moman final la ka pote rad yo. W ap bezwen gran rad a drapo a lè final la pou ouvè kò w. Yeah. Pou kale kò w. Te gen yon wòb. Mèsi. Donc, c'est bon, les gars? C'est très bon, Jojo. Je vais venir avec plus que 100 personnes à la finale, ok? Ok, no problem. Pa gen pwoblèm, pa ka gen pwoblèm. Ok, Jojo, n ap pale, m ap ekri w sou WhatsApp. Ok, ok. Video Ariana ki nan 471 000. Combien? 471 035. Ah, 471 000 vues. Mezanmi, voye ti kado sou mwen. Gade jan m fè li enfòmasyon yo la. E Jojo konprann. 167 000 like. Ah, c'est Oh my.